Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Pou moun ki pa konnen, se aktris pa nou Naïli k ap pale avèk nou la. Nou konnen depi nou wè Naïli la, nou konnen Naïli gen yon bonbon, li vin di nou ke, ann tande, prete m ekout nou silvouplè. Kisa m vin di nou? Aswè a la m vin fè yon remèsiman espesyal. Anvan m antre nan videyo a, m ap remèsye madam Dieline e m ap remèsye DG Angelo Salomon pou bèl travay sa yo kòmanse fè nan plèn nan gras a Haiti 1 million. Haiti 1 million guys gen pou l mete restoran nan plèn nan pou nou. Gade a ba pri n ap manje, donk m pa di Haiti 1 million ap retire grangou nan plèn nan non, men n ap aprann yo wi, ok. So sa m ap di nou, kontinye tann, kontinye pataje videyo a, kontinye sipòte Haiti 1 million. So m renmen nou anpil, ok, mèsi, ciao, nan yon lòt videyo, bye bye. Kontinye kontakte Haiti 1 million.